Ki konsèy ou ka ban nou antanke jèn antreprenè k ap vini, kijan nou dwe fè, ki estrateji nou ka itilize tan pou nou ka ateri? Èske w pare pou w pran repons lan? Wè, trè. Ou pare? Trè. Premye bagay pou nou tout fè, depi nou gon lide, pataje ak lòt la. Wi, kolektivite. Men se pa sa yo di nou non, yo di nou depi nou gon lide, pa kite Ayisyen konnen. Wi. Depi w gon lide, depi w gon bagay w ap al fè, pataje li. Si yon moun pran l, li fè l, ou gon gwo chans, lè l fè erè, lè w ap fè pa w la, l ap vin pi bon. Nou konprann sa? Depi w gon lide, ou gon bagay w ap al fè, di li. Lide w la chanje se yon eskelèt ke ye, li pa gen chè sou li. Se lè w pale avèk yon moun, moun k ap kritike w la, se li ki pi enpòtan, paske se li k ap ba w agiman pou ou ba lide w la chè. Di li, ou mèt konsidere tèt ou kòm moun fou. Di l, ou rive kote, menm si moun nan pa gen konpetans nan domèn nan. Di, se konsa m fè Kitanago. Oh, m te gen yon kesyon la, wi. Nou konprann? M te gen yon kesyon la. Èske nou konprann sa m di? Se nan di, se nan di, epi chak moun di, ah, mwen si se te mwen, m pa ta fè konsa non, men kòman m t ap fè l? M pran l. Yon lòt di, ah, mwen se pa konsa m t ap fè l non, m pran l. Odepa, Kitanago se pa Lèziwa li t ap soti pou l al Wanament. Se Wanament m te panse mennen l soti Lèziwa. Bon moun ki di non, Lèziwa twò anklave. Si w al mete Lèziwa, li fèmen Lèziwa. Kòmanse Lèziwa, fini Wanament pito. Men se pa te lide pa m nan sa. M t ap kòmanse dimanch, premye dimanch mwa ane 2013 la, ki t ap 5 janvye. Monseyè di m a di m non. Depi w kòmanse 5 janvye, moun ap di se vodou, se lèwa, se katolik. Pran premye janvye kote tout Ayisyen dakò, m kòmanse l. Èske nou konprann? Sa vle di, yon lide ou genyen, se yon lide ki an minyati, ki san chè, se yon eskèlèt li ye. Se chak moun k ap mete, lè nou te kòmanse Kitanago, lè nou t ap derape, nou te panse se konsa moun te ka pote l sèlman. Epi moun kòmanse konsa, apre moun yo leve yo mete anlè. Èske n konprann? Lide w, pale li. E m di w gwo asirans, gwo asirans pou genyen. Depi yon moun pran i fè y, kontan. E i pa ka fè sa w te gen nan tèt ou a. L ap fè yon bagay, men sa k nan tèt ou a, non. E lè l ap fè li, aprann erè ke l fè pou pa w la soti pi byen. Ok.